Ki rezon vèsè yo gen nimewo nan Labib? Tel est le sujet dont nous allons débattre ce soir. Li rive, n ap swiv li, li pale nou tande. Kanaran nou prale, dezè a n ap kite, gen yon lòt van k soufle. Nou soufri, nou jemi, jodi a n ap rejwi. Se te benediksyon, monn lan pral wè sa, wi. Nou pral siwo kou foumi. Pou tout pèp nou se dlo ki p ap janm tari. Anj rebèl, anj soumi, nan tout ras, nan tout nasyon, nan tout lang. Nanm ki gen limyè lavi, nanm ki nan tenèb lavi, spesyalman sila yo ki enkane sou tè beni sa, nan nasyon chwazi sa, Ayiti. Bonjour, bonsoir. Frè m, sè m. Pran ti chèz ba nou, chita pou n tande koze. Anpil pawòl pral pale kòm dabitid. Nan milenè lafen sa, anpil blasfèm, nanm evolisyonis yo pral vole gagè. Wi, anpil radotaj, nanm animal yo sou Labib, medam e mesye, pral tonbe. Yo di se Ewopeyen ki fabrike liv sa, alò ke Labib kode yon pakèt ak yon bann pwofesi, yon pakèt ak yon bann enfòmasyon nimerik sou dat anpil evènman, tankou dat endepandans ak nimewo kode Lèzetazini, nimewo pwofèt sizyèm milenè lafen an, nimewo tout nanm sou latè elatriye. Kidonk, aswè a, nou pral abòde, medam e mesye, nou pral abòde yon lòt sijè ase enpòtan. N ap mande tout nanm, osi kòwonpi yo ta ye, osi danne yo ta ye, pou yo tande epi konprann. Papa a envite tout nanm nan milenè sa pou yo vin goute limyè Ayiti a. Wi, medam e mesye, Papa a envite tout nanm pou yo vin goute limyè lanp Ayiti a. Limyè lavi a pa gen pri sou li. Se pou sa, ankenn lajan, ankenn richès pa ka achte l. Chache limyè divin, epi jwenn li. Se reyèl siksè lavi. Chache epi jwenn Papa a se veritab ideyal tout nanm sou latè. Si yon nanm rate l, menm si w rich nan tout dan w, menm si ou ta miltimilyadè, si yon nanm rate l, alò li echwe. Èske nou tande byen? Si yon nanm rate ideyal terès li, li echwe. Lajan, medam e mesye, se kò li ka pran swen, pa nanm. Se vre, nanm yo itilize l pou pran swen kò yo, men li p ap sèvi yo anyen. Lajan p ap sèvi nou anyen nan moman batèm espri ak batèm dife nou. Lajan, medam e mesye, p ap sèvi nou anyen nan moman batèm espri, nan moman batèm dife nou. Aswè a, menm si yon nanm ta pouri pase Jida Iskaryòt, aprè sijè sa a, n ap di byen, aprè sijè sa a, li gen chans nan milenè sa pou l repanti epi chwazi sèvi Yave an espri, an verite. Menm si yon nanm ta pouri nan relijyon, milenè sa rive pou l reveye, medam e mesye, epi pran konsyans ideyal terès li, ki se chache Yave epi jwenn li. Anpil ti nanm danne, mòt espirityèlman nan relijyon oubyen nan espirityalite malefik, tankou nan lasyans, di Labib se fabrikasyon ewopeyèn. Yo blasfème! Yo blasfème, medam e mesye, poutan yon ti plim pa janm sòti sou do Labib. Liv sakre sa, medam e mesye, ladan l nou jwenn dat. Tande byen, nou jwenn dat anivèsè nanm, nou jwenn dat endepandans peyi, elatriye. Èske n tande? Nou jwenn dat anivèsè nanm, nou jwenn dat endepandans peyi, elatriye. Ladan l tou, medam, mesye, kode entèval tan Papa Ya te konfye Satan pou l dirije mond lan depi peche Adan ak Èv nan jaden Edenn. Ladan l tou, Bondye revele nimewo Lisifè, kripte nimewo twòn relijye ak twòn politik Satan yo, li kode tou, tan latè, tan anpi yo, tan sis anpi yo, elatriye. Yonn, medam e mesye, yonn nan pi gran mèvèy, yonn nan gran mèvèy ki pi enpòtan, nou ta di, nan Labib, Papa Ya kode nimewo tout anj. Èske n tande byen? Papa Ya kode nimewo tout anj. Mwen menm, ou menm, Papa Ya kode nimewo nou nan Labib. Li poze ekwasyon enkanasyon an, li di C por D egal L, C plis D egal G. Jan nou wè nou, jan nou wè li ekri sou ekran an, medam e mesye. Nou pral konprann yo pi devan, enpòtans lèt ak chif yo nan Labib. Sa nou ta ka rele tou jematri biblik lan. Se yon mèvèy. Se yon mèvèy, chers amis, ankenn nasyon pa t ka rive pèse l. Kòman lasyans, ann poze tèt nou kèlke kesyon, kòman lasyans fè jiskaprezan poko ka predi letan, ankenn evènman metewolojik, ankenn katastwòf natirèl? Epi pou savan ate l yo ta fabrike Labib, Moyiz, se defi yo. Moyiz, prezans Moyiz nan mond lan, se defi yo. Wi, prezans Moyiz nan mond lan voye nan poubèl tout radotaj, tout mansonj nanm ate yo. An verite, n ap redi ankò, medam e mesye, an verite, n ap redi l ankò, zen pral pete. Zen pral pete. Paske, Labib te di, M ap vini, mwen vini vre. Labib bay dat anivèsè m depi anviwon 3 milenè. Mwen fèt nan dat sa vrèman. Labib tou, medam e mesye, bay tan m te gen pou m pase nan prizon Lèzetazini. Mwen pase l vrèman. Zen pral pete. Èske n tande byen? Zen pral pete. Kòman nanm animal yo pral fè pou yo demanti pwofesi sa yo, pandan yo poko menm ka predi vrèman konbyen siklòn k ap pase, ankò mwens pou yo ta predi entèval tan pouvwa Lèzetazini ak Ayiti, 2 pi gran kapital politik monn sa pa janm konnen. Chers amis, chers amis, nimewotasyon epi sou nimewotasyon Labib gen anpil enpòtans. Yo kode anpil enfòmasyon, anpil enfòmasyon. An dotre tèm, chapit ak vèsè yo pa la pou granmèsi. Aswè a nou pral wè sa. Nou pral wè, medam e mesye, 7 liv yo retire mete a pa chanje anyen ladan l. Wi, nou pral wè, medam e mesye, 7 liv yo retire mete tanto nan Ansyen Testaman an pa chanje anyen ladan l. Men pou n avanse ak anpil sajès, ak anpil ponderasyon divin, nou pral pataje avè w tou yon sonj. Ladan l, ladan l, Papa Ya te ban m kle. Papa Ya te ban m kle yon pakèt pwofesi biblik nimerik. Wi, Papa Ya te ban m kle. Tande byen, medam e mesye. Papa Ya te ban m kle yon pakèt pwofesi biblik nimerik. Nan sonj sa, medam e mesye, nou te jwenn yon ekspresyon. Se li menm ki fè n vin konprann. 2300 maten ak swa, 1335 jou ak 1290 jou, 4, 2 mwa, elatriye. Se li tou ki fè m sezi epi konprann enpòtans chapit ak vèsè yo genyen. Dekoupaj ak soudekoupaj Labib pote anpil enfòmasyon nimerik sou evènman, tande byen, sou evènman sosyo politik yo. Èske n tande byen? Sou evènman sosyo politik yo. An verite, an verite, n ap di, vèsè yo bay anpil enfòmasyon, tankou nimewo nou kòm nonm, dat lendepandans nasyon, elatriye. Si bèje k ap ere nan relijyon, nan sosyete ezoterik, nan lasyans ate yo, te sezi tout enfòmasyon sa yo, yo pa t ap janm voye tout nanm sa yo nan lanfè. Antouka, medam e mesye, antouka, m ap di w, ou menm k ap gade m la, ki se yon bèje nan relijyon, ki se yon bèje nan lasyans ate, yon bèje nan espirityalite malefik, m ap di w jodi a, chay ou lou anpil. Devan twòn chèf la, chay ou lou anpil, mesye le bèje, chay ou lou anpil. Koze ou koze twòp nanm ap soufri sou kote etan dife a. Kidonk, pou n retire, yonn aprè yonn, tout obstak espirityèl sa yo, aswè a nou pral abòde yon lòt sijè enpòtan. Wi, nou pral abòde yon lòt sijè enpòtan. Ki rezon vèsè yo gen nimewo nan Labib? N ap pran yon premye pòz. Medam e mesye, lè n tounen, n ap rantre nan vif sijè a. Pa janm bliye, pa janm bliye aswè a, sijè n ap wè a, se ki rezon vèsè yo gen nimewo nan Labib. Yon poz pou n rafrechi nou, n ap tounen rapidman. Rete branche. Tande non, se machin pou lwe w di? Ebyen, m ap refere w National Rent a Car. National Rent a Car, une compagnie de location nationale avec une flotte de voitures imposante, prêt pour toute destination. Ou sòti aletranje, ou vle lwe yon machin, ou ap marye, ou bezwen yon machin a meyè pri nan yon konpayi serye e responsab, le seul nom à avoir en tête, National Rent a Car, que je vous invite à contacter au 43 03 15 51, au 37 55 00 55. Je m'appelle National Rent a Car. swete yon nouvèl Ayiti. Jodi a nou ini. Soufrans nou fini. Jodi a nou ini. Ayisyen pral tounen lakay. Jodi a nou ini. Peyi n pral gen travay. Jodi a nou ini. Ann preche levanjil lavi a. Jodi a nou ini. N ap fete yon nouvèl Ayiti. Ankò, bonjour, bonsoir, tout nanm. Yonn nan bagay ki te enpresyone nou nan moman nou t ap li Labib pou la premye fwa, se te fason liv sa te dekoupe an chapit ak vèsè. Mwen te mande tèt mwen nan prizon Lèzetazini, Poukisa? Èske ta gen yon rezon pou Labib divize an chapit epi soudivize an vèsè konsa? Sonj mwen te fè nan dat 31 desanm 2004 la pral pote yon eleman repons ekstraòdinè ak tout kesyònman sa yo. Ekspresyon an pote limyè sou gwo koze sa nan Labib. Nou di Labib se grenn liv limyè espirityèl inivèsèl. Pa gen de, medam e mesye. Pa gen de, se yon sèl ki genyen. De lòt liv Ayiti ekri yo, se pou eksplike Labib. Yo pa ka ranplase Labib. Paske Labib se nouriti tout nanm. Okontrè, de liv mwen yo, de liv mwen yo la, medam e mesye, pou ede nanm yo byen dijere l, byen dijere Labib. Gen anpil nanm ki tonbe nan lojik liv apokrif. Y ap pale sou 72 liv. Mwen pa ladan l. Paske Labib, tankou liv mwen yo, pote anprent nimerik divin nan, 12. 66 liv egal 12 egal a L egal a limyè. Èske n tande byen? 6 plis 6 egal 12 egal a limyè. 72, medam e mesye, se yon nonb enpafè li ye. Anprent Bondye se 12. Ojis 73 liv, si n ta konsidere Bib Papa Ya te itilize pou enstwi nou nan prizon Lèzetazini an. 73, 7 plis 3 egal a 10. Nou gen 613 lwa. 6 plis 1 plis 3 egal a 10, donk egal a 10 kòmandman yo, jan nou wè l ekri sou ekran an. Demonstrasyon nimerik yo pral montre nou sa talè. Men, medam e mesye, ann kenbe l ak 66 liv yo ki divize an chapit epi soudivize an vèsè. Se li ki pi komen, se avè l tou n ap avanse. Se yon bèl nonb. Se yon bèl nonb, medam e mesye. 66, 66 livres. Chers amis, divizyon ak soudivizyon sa yo, nou te ka di tou nimewotasyon ak sounimewotasyon sa yo, atire atansyon anpil nanm. Paske lè w vin konprann yo, w ap reyalize Labib voye nan poubèl listwa yon pakèt rechèch ak dekrè lasyans ate. Nanm yo t ap libere, vrèman. Nanm yo t ap libere si yo te rive dekode nimewo chapit ak vèsè yo. Mond lan, mond sa, medam e mesye, mond lan pa t ap sa l ye jodi a, osi kòwonpi, si nanm yo te rive konprann sa k kache dèyè vèsè ak chapit yo. Nan yo nou jwenn dat enkanasyon ou dat anivèsè nanm. Tan levanjil letènite ap kòmanse, tan ras nwa ap kòmanse monte, nimewo chwazi yo, elatriye. Sensèman, medam e mesye, li te parèt trè kirye pou m wè konbyen yon senp fraz divize nan Labib. Chache konprann bagay sa a. Wi, medam e mesye, chèche konprann bagay sa a. Nan prizon Lèzetazini, te yonn nan pi gwo pastan. Pou n kòmanse, n ap pran chapit 12 liv Apokalips la, nan yonn nan videyo nou gen sou chanèl YouTube sa. Li rele Décodage des prophéties bibliques. Nan videyo sa, nou te di chapit 12 liv Apokalips la rezime dezyèm nonm pwofèt Danyèl te bay la, 1290. La nou pral pale, konprann byen, nou pral pale sou yon divizyon, apre sa n ap wè soudivizyon yo. Sa vle di, de A a Z, tande byen, de A a Z, chapit 12 lan kripte tout sa k dwe pase depi apre dezyèm enkanasyon Jezi jiska lafen milenè sa ki kòmanse britman an 2001, men kriptikman an 2005. Men si chapit 12 Apokalips la revele kòmansman ak fen dezyèm nonm kriptik lan, sa vle di 1290 jou, èske gen lòt chapit ak vèsè nan lòt liv yo oubyen adisyon yo ki bay entèval tan an, akonplisman yon evènman apokaliptik kèlkonk? Nou poko la. Nou poko la, ann rete nan dimansyon chapit yo toujou. Se pou sa nou atake l ak chapit 12 liv Apokalips la. Ann repran dezyèm peryòd kode 1290 jou a, kisa nou wè ladan l? Medam e mesye, 1290, nou ta di li egal 12. 1290, nou ta di li egal 21. Si 12 egal a 1 plis 2 egal a 3, ò 21, 2 plis 1 egal a 3, alò 1290, nou ka di li egal a 12, li egal a 21, li egal a 3. Pou tout lòt nonm ki pa konprann yo, medam e mesye, jan nou wè l, nou ekri l sou ekran an. Pou tout lòt nonm ki pa konprann yo, ban m fè yon ti kalkil pou nou. Nou te di 1290 egal 12, poukisa? 1290, si n dekonpoze l, n ap di 1 plis 2 egal 3, 3 plis 9 egal 12, 12 plis 0 egal 12, jan nou wè li ekri sou ekran an. Kisa sa vle di? Si 1290 egal 12, donk, nan 1290, si n te konprann trè byen, n te ka tou senplifye 9 a 0, n t ap di 1290 egal 12. Èske nou sezi ak konprann trè byen poukisa 0 ak 9 nil lan? Ann pran on lòt egzanp. Si BI egal B, alò I è nul. Nou dakò avè m? Si BI egal B, alò I è nul. Avèk B egal 2 epi I egal 9. Ban m demontre sa pou nou. B egal 2. I egal 9. 29, sa vle di 29 egal a 2. 2 plis 9 egal a 11. 1 plis 1 egal a 2. Donk 29 egal a 2, kidonk 29 egal a 2 ou BI egal B. Men tou kòm, medam e mesye, fè n avanse. Men tou kòm 1290 bay 12, 1290 tou te ka bay 21. Ann repran 1290. Jan nou wè nou dekonpoze l la, lè n fè kalkil yo, nou wè tou l te ka ban nou 21, medam e mesye. Oke. 21 sa nou wè la, se li menm ki nan ekspresyon mwen te resevwa nan dat 31 desanm 2004 la. Ekspresyon sa a, ekspresyon sa a, medam e mesye, jan nou wè li parèt sou ekran an, li prezante konsa. Lè m pantan nan dòmi an, mwen jwenn mwen ekri l konsa. Èske nou tande byen? Lè m pantan nan dòmi an, mwen jwenn mwen ekri l konsa. N ap tounen nan chapit 12 liv Apokalips la. Nou pral gade ki sa l di nan vèsè 14 la. Men sa nou li nan chapit sa, medam e mesye. Men sa nou li. Mais il a été donné à la femme une paire d'ailes du grand aigle, afin de se protéger du serpent dans le désert. En s'envolant vers une autre place, un autre pays, en s'envolant vers une autre place où elle sera gardée pour une période, deux périodes et la moitié d'une période. Si n repran ekspresyon an, w ap wè li endike, chers amis, yon evènman espirityèl ki pase nan mond kòwonpi sa a. Wi, li make yon lè fatidik nan listwa limanite. Evènman sa tou, Labib make l nan chapit 12, vèsè 14 liv Apokalips la. Se lyen sa m ap eseye moutre nou ant vèsè ak chapit yo e ekspresyon an. 12, vèsè 14. Nou kalifye l kòm yon evènman espirityèl paske se pa bagay moun ka wè ak je, medam e mesye, men ak lespri. Nan chapit 12, vèsè 14 sa, Labib di nou plizyè bagay. Yonn nan yo, Labib di nou sizyèm espri oubyen sizyèm lanp ki t ap pwoteje lapawòl pou 225 an etenn. 2300 maten ak swa Papa Ya te akòde ak Satan fini. Twazyèm bagay li di nou, twòn politik ak twòn relijye Satan yo tonbe. Epi lòt plas, lòt nasyon kote Papa Ya pral pwoteje lapawòl pou letan ak letènite a, resevwa de twòn nouvèl rèy diven an. Lòt plas sa, medam e mesye, lòt plas sa, Ayisyen, nou mèt kòmanse kontan. Lòt plas sa, frè m, sè m Ayisyen, nou mèt kòmanse kontan, se Ayiti. Èske n tande byen? Se Ayiti. Men ki evènman espirityèl ki te pase a? Fanm ki gen 12 etwal sou tèt li a. Kò l fèt ak solèy la, ki kanpe sou lalin nan, vole li kite nasyon li te ye a, kidonk Lèzetazini. Epi yo bay yon lòt nasyon kòm pwotektè etènèl li. N ap redi ankò, lòt nasyon sa, medam e mesye, lòt nasyon sa, se Ayiti, the shithole country. Se Ayiti. Medam e mesye, kisa de lòt nonm yo, 14 a 44, nan ekspresyon an make? Epi ki lyen yo genyen ak chapit ak vèsè yo nan Labib? Ann di rapidman, 14 la endike gen yon entèval tan ki egal a 7 ki sòti nan 1290 jou an. Britman, n ap di peryòd sa a, entèval tan ki egal a 7 sa, peryòd sa a se 2005 ane a, 2005 jan nou wè l ekri sou ekran an, 2005 egal a 25, 2 plis 5 egal a 7. Oke. Men si n ta rekonsidere twa nonb yo ansanm ki gen nan ekspresyon an, sa vle di 21, 14 epi 44, kisa n te ka dedwi? Nou t ap konkli 21 egal 3, 2 plis 1 egal 3, 14 egal a 5, epi 44 egal a 8. Medam e mesye, kisa twa nouvo nonm sa yo, kisa twa nouvo nonb sa yo endike nou nan chapit lòt liv yo? Otreman di, èske chapit 3, chapit 5 epi chapit 8, sòm twa nonm ekspresyon an revele yon rapò kwonolojik idantik ant evènman nan Ansyen ak Nouvo Testaman an. Kisa chapit 12 vèsè 14? Tande byen, medam e mesye, nou pral konprann enpòtans vèsè ak chapit yo. Kisa chapit 12 vèsè 14, oubyen chapit 3 vèsè 14 revele nan liv Apokalips la? Epi kisa chapit 14 ou chapit 5, paske 1 plis 4 egal 5, Kisa chapit 14 ou chapit 5, oubyen chapit 44 ou chapit 8, 4 plis 4 egal 8, chapit 44 ou chapit 8, liv pwofèt yo revele? Nou pral gade sa talè. Ekspresyon nou te resevwa nan dat 31 desanm 2004 la make yon dat fatidik nan listwa limanite. Li make yon tranzisyon nan direksyon espirityèl latè. Li make tou fen yon rèy epi debi yon lòt, fen rèy imen satanik lan epi debi rèy imen diven an. Chèzami, men poukisa, men poukisa w ap tande toupatou, Èske n tande byen? Men poukisa w ap tande toupatou, w ap tande toupatou nouvèl òd mondyal, nouvèl rèy mondyal. Wi, nou di yo, ap gen yon nouvèl òd mondyal. Men se pa sa limanite wè a. Èske n tande byen? Ap gen yon nouvèl òd mondyal, men se pa sa limanite wè a. Ban m tou di yo. Ban m tou di yo, pa janm genyen, medam e mesye, yon nouvèl òd mondyal, san chanjman twòn politik ak twòn relijye a. Konstant istorik yo la, ann sib. Wi, medam e mesye, pran ti chèz ba nou, ann sib, tankou Pè Toma ta di. Nouvèl òd mondyal nou wè a. Sila nou pale sou li depi jou nou lage nan prizon an, se Ayiti k ap chèf li. Èske n tande byen? Nouvèl òd mondyal nou wè a, sila n ap pale sou li depi jou nou lage nan prizon an, se Ayiti k ap chèf li. Se Ayiti ki kapital politik ak espirityèl li. Si w tande yon lòt bagay, konnen se lèzòm k ap betize. Se nonm nan fènwa k ap ranse. Avan nou te fè yon ti demonstrasyon pou ou ak kèlke nonb nan ekspresyon an. Kounye a, ann repran epi konpare kòm yonn nan tout egzanp nou te ka pran, chapit 12, vèsè 14 ak chapit 3, vèsè 14 nan menm liv Apokalips la. Wi, nou pral konpare de chapit sa yo. Pa bliye, 12 vèsè 14, 1 plis 2 egal 3, li sipoze adrese ak menm nasyon an ou ak menm moun nan. Chapit 12 vèsè 14 ou chapit 3 vèsè 14 nan menm liv Apokalips la, nou pral wè sa yo di. Dabò, chapit 12 liv Apokalips la, medam e mesye, nan tout entegralite l, eksplike debi epi fen gran entèval tan sa, 1290 jou. Otreman di, andedan chapit 12 la, vèsè yo sipoze endike nou tan akonplisman yon pakèt ak yon bann pwofesi ki gaye nan tout Labib. Èske n tande, medam e mesye? Andedan chapit 12 la, vèsè yo sipoze endike nou. M ap di l pou nou plizyè fwa pou l tande, pou l rantre nan zòrèy nou. Vèsè yo sipoze endike nou tan akonplisman yon pakèt ak yon bann pwofesi ki gaye nan tout Labib. Pou n kòmanse, ann gade, nou te di talè a, kisa ki di nan chapit 12, vèsè 14 ak nan chapit 3, vèsè 14 menm liv Apokalips la. Pa bliye, 12 egal a 21 egal a 3. Otreman di, chapit 12 oubyen chapit 3, nan menm vèsè 14 sipoze bay menm mesaj la. Èske n kòmanse sezi rapò vèsè e chapit yo? Kidonk, yon mesaj similè. Chapit 21 ak chapit 12 liv sa a, tou de make yon nouvote. Wi, de chapit sa yo, chapit 12 vèsè 14 ak chapit 3 vèsè 14, sipoze gen menm objè. Yo sipoze kontinye yon benediksyon oubyen yon malediksyon pou yon peyi, pou yon nanm, elatriye. Sa vle di, si y ap pale sou Lèzetazini oubyen sou Ayiti, tou de sipoze pale sou Lèzetazini oubyen sou Ayiti an byen ou an mal. Ann gade, medam e mesye, ann gade pou n avanse. Nan chapit 12, vèsè 14, nou te li sa. Mais il a été donné à la femme une paire d'ailes du grand aigle, afin de se protéger du serpent dans le désert, en s'envolant vers une autre place, un autre pays, mesdames et messieurs, où elle sera gardée pour une période, deux périodes et la moitié d'une période. Chapitre 12, verset 14. Èske n sezi? Nou pral li pou ou nan chapit 3, vèsè 14, toujou nan liv Apokalips la. Nou li pawòl sa yo nan chapit sa. La, Papa a ap repwoche dezè a. L ap repwoche dezè a sou atitid ki fè pawòl la kite l. Wi, l ap repwoche Lèzetazini sou atitid li. E se atitid sa ki fè lapawòl vole l ale. Voici le message de l'Amen. Le témoin vrai et fidèle, la création principale de Dieu, je connais tes activités, combien tu n'es ni froid ni chaud. Je souhaiterais que tu eusses été l'un ou l'autre, et vu que tu n'es ni chaud ni froid, mais uniquement tiède, je te vomirai de ma bouche. Tu te dis, je suis riche, j'ai fait fortune et je possède tout ce que je veux. Mais tu n'as jamais réalisé que tu es piteusement et pitoyablement pauvre, aveugle et nu aussi. Je te préviens. Achète de moi de l'or qui a été testé par le feu pour t'enrichir vraiment, et des robes blanches pour te revêtir afin de cacher ta nudité scandaleuse, et de l'onction pour t'en oindre les yeux, de façon à ce que tu sois capable de voir. Je châtie et entraîne ceux que j'aime. Donc, repens-toi en toute honnêteté. Voici, mesdames et messieurs, je m'excuse. Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Si quelqu'un d'entre vous entend ma voix et m'ouvre la porte, j'entrerai et partagerai un repas aux côtés de cette personne. Quiconque se révèle vainqueur, je l'autoriserai à partager mon trône, juste comme moi qui ai vaincu et suis assis avec mon Père sur son trône. Laisse celui qui peut entendre écouter ce que dit l'Esprit, le septième Esprit, aux églises. Mesdames et messieurs, gen plizyè mo ki dekri aksyon ak pawòl Lèzetazini tankou dezè, netralite l, awogans li, privasyon des baptisés de feu elatriye. Achète de moi de l'or qui a été testé par le feu. Se privasyon des baptisés de feu, mesdames et messieurs. Autrement dit, chapit 12, vèsè 14, nou ka di li rezime sa ki di nan chapit 3, vèsè 14 la. Nan chapit 12, vèsè 14, Papa a devwale moman presiz lapawòl kite gran dezè a pou l ale yon lòt kote, ki gen misyon kounye a pwoteje l pou letan e letènite. Lòt nasyon sa a, medam e mesye, lòt kote sa a, nou di sa deja, se Ayiti. Se ann Ayiti, medam e mesye, lapawòl vin kache pou pwoteje tèt li kont Lisifè ak Bèlzebit. Nou pa tande yon lòt son ann Ayiti, nou tande yon lòt son. Nou tande ojouji se 10 kòmandman ou k pral konstitisyon peyi Dayiti. Lapawòl kouri kite dezè a pou l pwoteje tèt li kont Bèlzebit ak papa l Lisifè. Men se pa sou sa nou ye aswè a. Ofèt, medam e mesye. Poukisa fanm sent lan, fanm ki gen kouwòn nan tèt li a, poukisa fanm sent lan, oubyen lapawòl kite kouri kite Lèzetazini? Gen plizyè rezon. Yonn nan yo, lespri ki t ap pwoteje l la, sizyèm lanp ki te asire sekirite l lan etenn nan dat 4 jiyè 2001. Depi lè sa a, se pèsekisyon. Wi, medam e mesye, depi lè sa a, se pèsekisyon. Depi lanp, sizyèm lanp lan fin etenn, se pèsekisyon. Yo jije 10 kòmandman epi kondane yo san enpinite, medam e mesye, fanm ak fanm ak marye, gason ak gason ak marye. Devan pasivite Lèzetazini. Tande byen, medam e mesye. Devan pasivite Lèzetazini, abominasyon sa yo ak yon pakèt lòt, nou p ap gen tan pou n site yo aswè a, fòse lapawòl kite gran dezè a pou l vin jwenn pitit gason l lan nan yon lòt ti dezè, toujou nan Loksidan, Ayiti. Dezè vle di, kisa dezè vle di, medam e mesye? Se de tèm ki kode. Kisa dezè vle di? Dezè vle di yon nasyon pawòl Bondye preche ladan l, men pèsòn, ankenn nanm, pa janm tande l, ankò mwens mete l an pratik. N ap pran yon dezyèm poz. Lè n tounen, nou pral wè yon lòt chan aplikasyon vèsè ak chapit yo nan Labib. Wi, nou pral wè yon lòt chan daplikasyon vèsè yo nan Labib. Papa ya ban nou anpil enfòmasyon nan nimewo vèsè ak chapit yo. Rete branche, n ap tounen. Tande non, se machin pou lwe w di? Ebyen, m ap refere w National Rent a Car. National Rent a Car, une compagnie de location nationale avec une flotte de voitures imposante prêt pour toute destination. Ou sòti aletranje, ou vle lwe yon machin, ou ap marye, ou bezwen yon machin a meyè pri nan yon konpayi serye e responsab, le seul nom à avoir en tête, National Rent a Car, que je vous invite à contacter au 43 03 15 51, au 37 55 00 55. Je m'appelle National Rent a Car. Ankò, medam, mesye, bonjour, bonsoir. N ap di, si mesaj setyèm Espri Sen an lanse kont nasyon awogant lan, kont peyi ki di l rich la, kidonk kont Lèzetazini, kòman chapit ak vèsè nan Ansyen Testaman an ka ede n sezi alò, ka ede n alò sezi epi konprann se nasyon sa vrèman, medam e mesye? Èske n konprann byen? Si mesaj setyèm espri a nan Apokalips 3 vèsè 14, si mesaj setyèm Espri Sen an lanse kont nasyon awogant la nan chapit Apokalips, liv Apokalips, chapit 3 vèsè 14 la, lanse, si mesaj sa lanse kont peyi rich ki di l rich la, kidonk kont Lèzetazini. Kòman chapit ak vèsè nan Ansyen Testaman an ka ede n sezi alò epi konprann se nasyon sa vrèman? Nan Ansyen Testaman an, tout pwisans satanik yo, medam e mesye, te byen dekri. Anpil nan yo, se yon nonm ki idantifye yo. Men gen lòt, se te anj lan, wi, medam e mesye, se te anj lan ki te revele yo klèman. Men sa k pi enpòtan an, se similarite mesaj yo k ap fè n dekouvri, k ap fè n konnen se sou menm nasyon, menm peyi a yo t ap pale, ni nan Apokalips, ni nan Ansyen Testaman an. Ofèt, gen omwen twa bagay, tande byen, gen omwen twa bagay ki ka ede n sezi epi konprann plizyè pwofesi nan diferan liv ki adrese ak menm peyi ou ak menm nasyon an. Premyèman, se similarite mesaj yo. Dezyèmman, dat endepandans nasyon an. Twazyèmman, nimewo ou sou-nimewotasyon oubyen sòm yo. Ann li nan chapit 47. Ann li, medam e mesye, nan chapit 47, sa ki di nan liv pwofèt Ezayi a. Apre sa, w a fè konparezon, n ap fè konparezon pou n wè èske mesaj ki nan chapit 12, vèsè 14, ou nan chapit 3, vèsè 14, pa gen rapò ak chapit 47, men ki pa gen rapò ak mesaj nan chapit 47 liv pwofèt Ezayi a. Ann li, medam e mesye. Descends. Descends, assieds-toi dans la poussière, fille vierge de Babylone. Nou konn sa byen, fille vierge de Babylone, nou pale sou sa deja. Gen la fille vierge de Babylone et la fille vierge de Jérusalem. Yo marye a de prens. Yonn marye a prens Bèlzebit, yonn marye a prens Yoshua. Descends. Assieds-toi dans la poussière, fille vierge de Babylone, assieds-toi par terre. Plus de trône pour toi, fille des Chaldéens. Chaldéen, se Babilonyen yo. Fille des Chaldéens. Ou di Babilonyen oubyen Chaldéen. Car jamais plus on t'appellera tendre et délicate. Prends le moulin, mesdames et messieurs, tande byen. Prends le moulin à broyer et broie la farine. Enlève ton voile. Relève les pans de ta jupe, montre tes jambes et traverse les rivières. Laisse ta nudité apparaître et ta honte s'exposer. Je, Yahvé, vais me venger. Et personne ne se tiendra debout sur mon chemin. La nou pral pale. Tande byen wi, se tranzisyon sa yo ki gen nan liv biblik yo, moun yo pa sezi yo. La se adopte yo ki pral pale. Nanm ki epire yo, se yo ki pral pale la. Nou, mesdames et messieurs, les adoptés, notre Sauveur, dont le nom est Yahvé Sabaoth, l'unique Saint d'Israël dit, assieds-toi en silence et ensevelis-toi dans les ténèbres. Les ténèbres, mesdames et messieurs, là on parle des ténèbres spirituelles. Se pa des ténèbres, des ténèbres, des ténèbres spirituelles. Sètadi, yo pa konn ki kote yo prale. Pa gen anyen yo manyen k ap bon. Alò ke Ayiti ap patoje dans la lumière spirituelle, Ayiti di, je suis la capitale politique et spirituelle du monde. C'est le contraire des ténèbres spirituelles. Assieds-toi en silence et ensevelis-toi dans les ténèbres. M ap eksplike vèsè yo pou nou grenn pa grenn, mesdames et messieurs. Fille des Chaldéens, car jamais plus on t'appellera la maîtresse des royaumes. Ou p ap janm di ankò se ou chèf mond lan. J'étais fâchée contre mon peuple, j'avais rejeté mon héritage, les choisis de Dieu. Sila yo, nanm, nanm Bondye pral soumèt à la petite corne aux deux yeux humains pour une période, deux périodes et la moitié d'une période. Mwen, m se premye ki pase ladan. Ban m repran pou nou, mesye, mesdames et messieurs. J'étais fâché contre mon peuple. J'avais rejeté mon héritage en l'astreignant à ton autorité. Dans le cadre de leur baptême, comme avait dit le prophète Daniel, 7, verset 25. En l'astreignant à ton autorité pour une période, deux périodes et la moitié d'une période. Tu ne leur as fait montre d'aucune pitié. Ou ba yo pwazon sèt fwa. Ou touye yo, se Bondye ki kenbe yo. Tu ne leur as fait montre d'aucune pitié, malgre inosans yo. Tu as alourdi ton joug sur les âgés, tu as pensé, je serai toujours une reine. Oui, justement, parce que tu es la fille, tu es la fille ou bien la femme du prince Belzébuth. Tu as pensé, je suis toujours une reine. Tu n'as ni reflété ses préoccupations, ni pensé à propos du futur. Maintenant, écoute ceci. Voici la punition. Mesdames et messieurs, gade byen ant sa k ap di la a nan chapit 47 la. Dakò, liv Ezayi a, ak sa k te di deja nan chapit 3 vèsè 14 e chapit 12 vèsè 14 liv Apokalips la. Maintenant, écoute ceci, femme voluptueuse, manman bouzen, se sa l vle di la, se sa fè nan chapit 17 ou 18 Apokalips la, yo rele l la grande prostituée. Li di, écoute ceci, femme voluptueuse, dos de lin à son aise, et pensant, je suis la seule qui importe. Je ne serai jamais veuve, je ne connaîtrai jamais l'infertilité. Néanmoins, toutefois, en un jour, ces deux choses fondront soudainement sur toi. L'infertilité et le veuvage fondront sur toi en dépit de toutes tes sorcelleries et de la potence de tes incantations. L'infertilité dans ce cas, sa vle di l'infertilité. L'infertilité, c'est l'incarnation des anges ki ka oryante peyi sa vers le bien de ses citoyens, mesdames et messieurs. Confiante en ta méchanceté, tu as pensé, personne ne peut me voir. Tes vœux, ta connaissance t'ont délivrée. Justement, tes vœux, mesdames et messieurs, ta connaissance t'ont délivrée au point que tu pensais de toi, je suis la seule qui importe. En effet, fondront sur toi des désastres que tu ne sauras pas comment conjurer. Mesdames et messieurs, millénaire a kòmanse la. Gade byen si n pa wè des désastres yo. Yo kòmanse. Tomberont sur toi des calamités que tu ne pourras pas prévenir. Ou p ap ka wè yo lè y ap vini. Fondront soudainement sur toi la ruine que tu n'as jamais connue jusqu'ici, jusqu'à ce millénaire débuté cryptiquement en 2005. Accroche-toi donc à tes enchantements et tes sorcelleries sur lesquels tu as travaillé si dur depuis ta jeunesse. Et peut-être tu auras du succès et te montreras combattante contre la terreur. Tu as eu beaucoup de consultations lassantes. Laisse les astrologues s'amener maintenant et te sauver. Radotè k ap di tèl bagay ki pral rive w, ap pale de réchauffement climatique, ap betize. Èske se sèl pou gen réchauffement climatique? Non, li pa vre. Laisse les astrologues s'amener maintenant et te sauver. Les astronomes qui annoncent chaque mois ce qui t'arrivera dans le futur. Regarde. Ils sont comme de la paille. Les astrologues et les astronomes, ils sont comme de la paille. Le feu les consumera tous. Ils ne sauveront même pas leur propre vie de la puissance de la flamme. Pas de braise pour se chauffer, pas de feu près duquel on peut s'asseoir. Tels seront les sorts que te réservent les sorciers pour qui tu as travaillé si dur depuis ta jeunesse. Chacun prend sa route et aucun d'entre eux ne peut te sauver. Mesdames et messieurs, chapit la long. Ki remak nou fè? Pou mwen gen anpil pwen komen, anpil similarite ant mesaj setyèm espri a te livre bay legliz Lawodise a ak pwofesi Ezayi sa yo. Tonbe manman jenès, ki se le bèt sèt tèt 10 kòn ki sòti nan lanmè a, nan chapit 17 liv Apokalips la. Repwòch papa ya fè l, epi pinisyon l k ap tann li, paske li lage tout pwa kò l sou chwazi yo. Ekspozisyon nidite Etazini, tankou setyèm espri a pral fè sa ankò nan legliz Lawodise a, etsetera. San okenn dout, medam e mesye, nou pa ka wè tout aswè a. Gen anpil aspè. San okenn dout, gen lòt aspè kòm mesaj pou astwològ ak astwonòm yo, avili l nan konsiltasyon satanik yo, etsetera. Wi, nou konnen gen anpil lòt enfo nan chapit sa. Men aswè a, sa ki enterese m, se te plito fè n wè similarite ant chapit 47 nan liv Ezayi a ak chapit 3 vèsè 14 nan liv Apokalips la. Pa egzanp, pou n konprann pi byen vèsè yo, ann pran Apokalips 13, vèsè 11. Nimewo bèt la se 13, alòke de kòn yo se 11. Jan nou wè l ekri sou ekran an, medam e mesye. M detaye l pou nou. Etazini bay 11, Brezil bay 11. Papaya mete Lèzetazini nan chapit 47, epi nan chapit 13 vèsè 11 pou l te bay nimewo l, epi dat endepandans li, 47, 4 jiyè. Medam, mesye, bagay yo anpil. Bagay yo anpil. Kòman nanm animal yo fè oze di se Ewopeyen ki ban nou Labib? Yo te di m ap vini, m vini vre. Yo te bay dat anivèsè m, m fèt nan dat la vrèman, m enkane nan dat la vrèman. Chapit ak vèsè yo nan Labib. Medam e mesye, chapit ak vèsè yo nan Labib pote tou anpil lòt enfòmasyon, tankou nimewo tout nanm yo, nimewo ak dat anivèsè Moyiz kòm yonn nan nanm yo, tan akonplisman kèlke pwofesi. Èske n tande? Chapit ak vèsè yo pote tou anpil lòt enfòmasyon, tankou, 1, Nimewo tout nanm yo. 2, Nimewo ak dat anivèsè Moyiz, sinon ak dat enkanasyon Moyiz, kòm yonn nan tout nanm yo. Tan akonplisman kèlke pwofesi. Dèfwa, nimewo chapit la sifi. Men gen lòt fwa, se adisyone oubyen retranche yo pou n jwenn yon entèval tan yon pwofesi sipoze akonpli. Men pou tout nanm sou latè, èske n tande byen? Pou tout nanm sou latè, medam e mesye, nimewo vèsè oubyen chapit yo konn sifi. Aswè a nou pral gade nan nimewotasyon ak sou nimewotasyon tout Labib, nou pral brize sele sou rezon chapit ak vèsè nan tèks biblik yo. Èske Ayiti brize tout so biblik yo nèt? Nou pa konnen. Sèl Papa Ya ki konnen. Paske li gen yon gout konesans pou chak jenerasyon. Men sa nou ka di, se Ayiti li chwazi, medam e mesye, pou brize so sou pwofesi yo. Aswè a, se sa Ayiti ap fè nan kad sijè sa. Ki rezon vèsè yo gen nimewo nan Labib? Ann gade ak premye a, nimewo tout nanm. Nimewo tout nanm sou latè, medam e mesye, se 9. Poukisa? Epi ki bò nou ka wè sa nan Labib? Ann wè dabò poukisa nimewo nou se 9. Premye rezon an, se paske yo konsevwa nou nan enpèfeksyon. Kidonk, rebranche nou nan ab lavi a mande yon pirifikasyon. Papa a sipoze netwaye nanm nan ak san anyo a pou li atenn pirte espirityèl li. Nanm yo sipoze bwè san Jezi pou yo vin pirifye. Se sa sa vle di, bwè san Jezi, se batize nan dife. Nou gen yon egalite, medam e mesye, jan nou wè ekri sou ekran an. Yon egalite ki verifye ekwasyon soumisyon an, 9 plis 12 egal 12, jan nou wè l ekri sou ekran an. 9 plis 12 egal 12. Demonstrasyon sa konfime pawòl sa. Demonstrasyon sa konfime pawòl sa. Je suis la vraie vigne et mon Père est le vigneron. En moi toute branche ne portant pas de fruit, il l'enlève, et toute branche qui porte du fruit, il la nettoie afin qu'elle produise encore plus. Èske n tande? Kidonk, lè nou menm anj enkane yo, lè nou menm branch yo konekte ak ab limyè a, nou vin limyè a tou. Sa vle di, nanm yo vin yon lanp k ap pwodui fwi, pwodui limyè, menm si se pa nan menm entansite. Medam e mesye, n ap repoze pou ou ekwasyon an ak tout siyifikasyon l. 9 plis 12 egal 12, jan nou wè li ekri sou ekran an. Gen moun k ap di sa sa vle di. Le calcul paraît simple. Et l'égalité, selon les calculs que Yahvé m'a appris dans les prisons aux États-Unis, le démontre. Si 12 égale 3, donk 9 plis 12 égale à 9 plis 3 égale à 12. Alò nou te ka di matematikman 9 plis 12 égale 12, medam e mesye. M ekri l pou nou sou ekran an pou n konprann li. Men tip kalkil sa yo, chèzami, nou ka fè yo tou pou n demontre w nan yon nivo pli ba tankou C por D egal L, C plis D egal G. Kreyasyon yon nanm, sa sa vle di? Kreyasyon yon nanm pa destine l. Oubyen kreyasyon yon nanm ajoute a destine l sipoze di nou si l se brebi Yave, si l se brebi Satan. Destine a, D a, lettre D a, se misyon nanm nan nan yon kò. Si C egal 3, D egal 4, alò 3 plis 4 egal a 7, epi 3 fwa 4 egal 12. Sa vle di, kreyasyon yon nanm ak destine l, medam e mesye, fè l tounen yon limyè, yon gran. Kidonk, nanm Papa ya chwazi yo. Se Dye ak Senyè yo ye. Se sa egalite sa yo vle di, paske Yave li menm se Senyè dè senyè li ye, se Dye dè dye li ye, li se gran dè gran, medam e mesye. Egalite sa yo, se sa yo vle di, C pò D egal L, C plis D egal G. Mine de rien, medam e mesye. Mine de rien, paske nou dwa mande tèt nou ki enpòtans ekwasyon egalite sa yo. Mine de rien. Dediksyon sa yo pwouve nou tout se kreyasyon Bondye. Men gen yon diferans senpleman nan nivo lèt D a, kidonk nan nivo desten nou. Èske n tande byen? Se sa ekwasyon sa yo vle di. Poukisa? Poukisa gen yon diferans? Poukisa diferans lan nan nivo lèt D a? Paske D egal a 4. Ò, 13 egal a 4. Egal a M, mal. D'où D egal a M. Èske n konprann byen? M ekri l pou nou sou ekran pou n konprann li. D se katriyèm lèt nan alfabèt la. M se trèzyèm lèt. 1 plis 3 egal 4, donk M egal a 2. Èske n sezi, medam e mesye? Nan ka sa, nanm nan tounen branch ab lanmò a. Kidonk yon Satan pèsonifye lè D egal a M egal a 4. Jan mwen ekri l pou nou sou ekran an. Bagay sa yo ka parèt senp, sensèman. Bagay sa yo, pou nou menm k ap gade m la, yo ka parèt senp. Men egalite sa yo gen yon pakèt enpòtans nan sans yon nanm rebèl ki gen kòm nimewo 9. Lè lè a rive pou rebranche nan ab lavi a, nanm nan ap soufri anpil. Pafwa se sakrifis pwòp tèt li nan kad batèm li. Paske rekoneksyon nanm nan ap fèt apre batèm li. Kounye a, kibò nou ka verifye nan Labib ke nimewo nanm yo se 9? Labib gen yon pakèt vèsè, medam e mesye, kote papa ya kode dekode. Wè m byen di, kode dekode nimewo adopte l yo. Men nèg yo konsidere vèsè ak chapit yo kòm du hasard. Ann pran twa gwo liv sa yo, Ezayi, Apokalips epi Danyèl. Dans le livre du prophète Esaïe, au chapitre 13, Yahvé dit ça. Ils viennent d'un pays lointain. Chapitre 13, verset 5. 1 plus 3 égale 4, 4 plus 5 égale 9. Ils viennent d'un pays lointain, de l'horizon extrême. Yahvé et les instruments de sa fureur. Nou di 13 vèsè 5 egal a 135 egal a 45. M ap ekri yo pou nou sou ekran, medam e mesye. Au chapitre 41, vèsè 27. Pa bliye m di nou, dèfwa, vèsè a ka senpleman enpòtan, oubyen sòm vèsè e chapit la k ap ban nou nimewo nanm yo. Au chapitre, dans le livre du prophète Isaïe, au chapitre 41, verset 27, on lit ceci. Les prémices de Sion, regardez, les voici, ils s'amènent. 27, 2 plus 7 égale 9. Dans le livre d'Apocalypse, au chapitre 13, verset 18, livre d'Apocalypse, 1 plus 8 égale 9. Tande byen, il est noté : Je te préviens, m te li l pou nou talè, men li pa t atire atansyon nou. Je te préviens, achète-moi de l'or qui a été testé par le feu pour t'enrichir vraiment, et des robes blanches pour te revêtir, afin de cacher ta nudité scandaleuse, et de l'onction pour t'en oindre les yeux de façon à ce que tu sois capable de voir. 18, 1 plus 8 égale 9. Au chapitre 7, verset 9. Il est écrit ceci. Après cela, j'ai vu apparaître une foule si immense. Voilà, une foule, sa vlé di nimewo tout foul sa se 9. Après cela, j'ai vu apparaître une foule si immense qu'il n'est possible à personne de compter. Des gens de toutes les nations, de toutes les races, de toutes les tribus et langues, vêtus de robes blanches et ayant des palmes à la main. Ils étaient debout devant le trône et devant l'agneau. Mesdames et messieurs, chapitre 7, verset 9. Au chapitre 14, verset 4, il est dit ceci. Ils sont ceux qui ont gardé leur virginité et ne sont pas souillés avec des femmes. 14 plus 4 égale à 18, 1 plus 8 égale à 9. Tandé byen, mesdames et messieurs, dans le livre du prophète Daniel, au chapitre 7, verset 27, on lit ceci. Alors, la royauté, l'empire et la splendeur de tous les royaumes sous les cieux seront donnés au peuple de saints du Très-Haut. Son autorité royale est éternelle et tous les empires le serviront et lui obéiront. 27. 2 plus 7 égale 9. Mesdames et messieurs, ban n pran yon ti poz. N ap pran yon twazyèm kout poz. Lè n tounen, nou pral wè ki bò fwa sa. Epi poukisa nimewo Moyiz, Sirus ou branch, se 666? N ap pran yon twazyèm poz. Ak 2 sou tèm sa yo, n ap konkli sijè a. Nimewo pwofèt, Papa ya ba l non branch lan, tan akonplisman kèlke pwofesi. N ap tounen, rete branche. Van kòmanse soufle, pou piti solèy la rekanpe. Ayiti se solèy la, nou konn priye Bondye la. Nou abitye ak libète, lè a rive pou nou pran libète espirityèl la, lè a rive. Nou abitye ak libète, lè a rive pou nou pran libète espirityèl la, lè a rive. Van kòmanse soufle, pou piti solèy la rekanpe. Ayiti se solèy la, nou konn priye Bondye la. Nou abitye ak libète, lè a rive pou nou pran libète espirityèl la, lè a rive. Nou abitye ak libète, lè a rive pou nou pran libète espirityèl la, lè a rive. Kibò Papa Ya kode nimewo branch nan Labib? Poukisa? Nou te plizoumwen bwose l deja. Nou te di nimewo tout anj enkane, kidonk tout branch, se 9. Papa Ya chwazi yon pwofèt, li bay non branch. Men tout nanm sou latè se yon branch. Diferans se ke branch sa a, li ba l pote non branch de manyè kriptik. Se grenn diferans ki genyen. Men se yon branch ki gen yon misyon kon tout branch ki ta gen lòt misyon. Sof ke petèt misyon l lan ka pli gran. Lè branch lan vin ratache ak ab lavi a, nimewo l vin 12, medam e mesye. Kidonk tout branch se 9, n ap redi ankò, lè branch lan vin ratache l ak ab lavi a, nimewo l vin 12. Men nou te di tou, vin ratache a, pase nanm nan nan yon etap de pirifikasyon ki gen ladan l de faz batèm nan, batèm espri ak batèm dife a. Mentnan kibò Papa ya kode nimewo branch nan Labib? Branch, medam e mesye, nou wè l tout tan m ap ekri branch pwofèt la, men petèt m pa janm ekri Evens Brillant, m toujou ekri branch pwofèt la. Jodi a, m ap, se travay, se yon travay ki fèt deja nan liv yo. Men gen anpil moun ki pa gen kòb pou achte liv yo, e se pou sa fè nou monte estidyo sa a pou n bay eksplikasyon. On nonm senpleman ap bezwen entènèt pou tande konesans sa yo. Branch, n ap redi, se non kriptik segonn vwa k ap kriye nan ti dezè a nan Loksidan, epi ki deklare fatwite limanite ak tout zèv li yo. Papa ya sinome l tou Moyiz, Cyrus, elatriye. Paske li se anj ki pi klere sou latè nan moman sa, nan milenè lafen sa, ki kòmanse kriptikman nan lane 2005. Ann li nan liv, mesdames et messieurs, nan liv Ezayi, kote Papa ya t ap pale sou sèvitè sa. Branch. Mwen se yon branch. Tankou n te di talè a, ou menm tou, se yonn nan branch ab lavi a. Mentnan, si w deside dekonekte tèt ou, debranche tèt ou, tounen yon branch sèch, sa se ou menm. Men m vini, m ap retire obstak espirityèl yo sou wout la pou w rebranche tèt ou. Pa gen pèsonn ki ka rebranche tèt ou. Se ou menm pou kò w ki ka rebranche tèt ou. M pa ka rebranche manman m. M pa ka rebranche frè m. M pa ka rebranche madanm mwen. M pa ka rebranche pitit mwen. Se yo k pou rebranche tèt yo. Nan liv pwofèt Ezayi a, nan chapit 45, vèsè 1, nou li sa. Pa bliye, nou te di ke dèfwa chapit yo konn sifi, dèfwa vèsè yo konn sifi, dèfwa se sòm yo, pou n konprann sa m pral di a la. Nan liv pwofèt Ezayi a, nan chapit 45, vèsè 1, nou li sa. Ensi parle Yahvé à son oint, à Cyrus, dont il dit : Je l'ai tenu par sa main droite pour rabaisser devant lui les nations et désarmer les rois, pour ouvrir des voies devant lui de façon à ce que les barrières ne soient plus fermées. 45, mesdames et messieurs, 4 plus 5 égale 9. Nan chapit 50, vèsè 4, nou li sa ankò. Le Seigneur Yahvé m'a donné une langue de disciple pour que je sache comment donner un mot de réconfort aux fatigués. Chaque jour, il me rend plus attentif pour écouter comme un disciple. 50, verset 4. 504, 5 plus 0 plus 4 égale 9. Au chapitre 51, verset 9, nou li sa, mesdames et messieurs, réveille-toi. Réveille-toi, réveille-toi, revêts-toi de force, bras de Dieu. Réveille-toi comme aux jours d'autrefois, génération lointaine. N'était-ce pas toi qui as séparé Rahab? Nou eksplike sa deja nan lòt videyo. N'était-ce pas toi qui as séparé Rahab en deux, qui as transpercé le dragon? Transpercé le dragon, se lè Moyiz kanpe sou tèt montay Sinayi a, epi lage 10 kòmandman an sou vo dò a. 51, vèsè 9. Nan liv pwofèt Zakari, nan chapit 6, vèsè 12, men sa ki ekri. Ainsi parle Yahvé Sabaoth. Dis-lui ceci. Voici un homme dont le nom est Branche. Se yonn nan kote Yahvé kode non pwofèt sa klèman. Voici le nom, voici l'homme, voici un homme dont le nom est Branche. Là où il est, peyi kote l enkane a, il y aura un branchement de sortie. Il reconstruira le sanctuaire de Yahvé. 6, verset 12, 612, 6 plus 1 égale 7, 7 plus 2 égale 9, mesdames et messieurs. Nan liv Apokalips lan, nan chapit 7, vèsè 2, nou li sa. Alors j'ai vu un autre ange qui s'élevait là où le soleil se lève et qui tenait le sceau du Dieu vivant. Il a crié d'une voix forte aux quatre anges dont la mission était de dévaster la terre et la mer. 7, verset 2 égale 7 plus 2 égale 9, mesdames et messieurs. Au chapitre 13, verset 18, nan liv Apokalips la, nou li sa. Il y a, se vèsè sa k ba nou tout pwoblèm. Tande byen. Il y a ici, il y a nécessité d'ingéniosité. Que celui doué d'intelligence, que celui. Il s'agit d'une seule âme. Que celui doué d'intelligence interprète le numéro de la bête. C'est le numéro d'un homme. Gen Bib ki mete c'est le nombre d'hommes ki pa gen okenn signification. Le nombre 666. 6 plus 6 égale 12, 12 plus 6 égale 18. Se sa fè nimewo moun sa se 18, nimewo l se 9. 3 fwa 6 ba w 18, 1 plis 8 égale 9. Au chapitre 18, verset 1, men sa ki ekri. Après cela, mesdames et messieurs, j'ai vu un autre ange qui descendait du ciel. Il a été muni de grande autorité. Mesdames et messieurs, se, nou pa vle kwè nou se anj. Men anj sa ki desann sou latè ki gen yon grann otorite a, se yon moun li ye tankou ou menm. Se yon moun li ye, se sa fè on parle de incarnation. Paske anj lan desann nan yon kò, se yon moun li ye. Après cela, j'ai vu un autre ange qui descendait du ciel. Il a été muni de grande autorité et la terre s'est illuminée de sa gloire. 18, 1 plus 8 égale 9. Mesdames et messieurs, m sipoze ke nou konprann aswè a enpòtans vèsè ak chapit yo. Dènye pwen n ap manyen pou ou ki pa dè mwend, se tan akonplisman kèlke pwofesi biblik. Mwen m mande tèt mwen, kòman nanm animal nan lasyans ate yo oze di, kòman yo fè oze di se Ewopeyen ki bay Labib? Tèt chaje, sa fè pitye. Labib te di, M ap vini. M vini vre. Li bay dat anivèsè m. M enkane nan dat lan vrèman. Medam e mesye, m se defi savan ate yo. M se defi nou sou latè. Erezman nou pa ka fè m anyen avan lè m rive. M se defi nou. Nou te di dènye pwen nou pral manyen aswè a, ki pa dè mwend, se tan akonplisman kèlke pwofesi biblik. Èske vèsè ak chapit yo make tan? Bay ki lè l ye nan gran òlòj bibliko-pwofetik limanite a? Nou trete sijè sa deja, men jodi a, m ap avanse avè nou nan yon lòt nivo, nan nimewotasyon ak sou nimewotasyon Labib. Se pa yon plezantri l ye. Ann al gade. Men pa janm bliye, tan akonplisman pwofesi yo dekode apati ekspresyon mwen te jwenn nan dat 31 desanm 2004 la. Se pou sa fè m toujou di, milenè kriptik sa kòmanse premye janvye 2005. Nan liv pwofèt Danyèl la, nou li sa nan chapit 8, vèsè 14. Le premier répondit, Jusqu'à ce que 2300 matins et soirs se soient écoulés, alors le sanctuaire aura ses droits restaurés. Non sèlman, jan nou wè l ekri sou ekran an, 2300 maten egal a 23 egal a 113 egal a 14. Poukisa m di 23 egal a 113? Paske m dekonpoze 2, li ban m 11 egal a 14. Men tou, vèsè 14, se 14 ki figire sou kote goch ekspresyon an. 44 se nonm ki sou kote dwat la. Nan chapit 7, vèsè 26, nou li sa: Mais le tribunal siégera, et il sera dépouillé de son autorité royale, qui sera finalement détruite et réduite à néant. Mais le tribunal siégera. Nan chapit 7, vèsè 26. 26 se 2006, medam e mesye. Li ba w 8 tou. 2 plis 6, 2 plis 6 egal 8. Dakò? 7 ou wè a, se 7 ki sòti nan 21 an. 26 se 2006. Lè w retire, senplifye 2 zewo nan mitan, li ba w 2006. Mais le tribunal siégera, et il sera dépouillé de son autorité royale, qui sera finalement détruite et réduite à néant. 2006 egal a 8, 26 egal a 8, tou kòm 44 egal a 8, menm konsiderasyon. Menm konsiderasyon, 44 nonm kote dwat ekspresyon an, medam e mesye. Nan chapit 8, vèsè 26, nou li sa ankò. La vision des soirs et des jours qui a été révélée, sa vle di 2300 maten ak swa, est vraie. Mais tu dois la garder secrète, car il doit s'écouler beaucoup de jours. Wi, jisteman, twa milenè pase deja. Menm konsiderasyon, medam e mesye, tankou sa nou sot fè la nan chapit 7, vèsè 26. 2006 egal a 26. Se ane jijman an. Pirifye oubyen sanktifye, de rebelyon nou te plonje sou latè, zye espirityèl nou vin ouvè pou n aksede ak sajès Papa Ya. Se yonn nan sijè, medam e mesye, m trete ki fè m fòse anpil, gen anpil nonm ladan. Trete nonm nan yon sijè se pa yon bagay ki fasil. Rekoneksyon nou nan Ab lavi a vin ouvri je nou pou n sezi epi konprann nivo ki pi wo a nan relasyon yon nanm ka rive ak Papa ya sou latè. Tande byen sa m pral di, m di l plizyè fwa nan videyo yo. Rekoneksyon nou nan Ab lavi a vin ouvri je nou pou n sezi epi konprann nivo ki pi wo nan relasyon yon nanm ka rive ak Papa ya sou latè. Ou wè Papa ya ak de grenn je w. Èske n tande? Sa m di a, gen moun ki ka panse s on foli. Men èske Labib pa di, Ceux qui ont le cœur pur verront Dieu? Se pa sa l di? Mentnan, si w kwè nan Labib, grenn sa w ta sipoze mande tèt ou, Kòman m ap wè Bondye a? Men m di w li jodi a, ak de grenn je w ouvè. Lè w rekonekte nan Ab lavi a, ou ka wè Bondye ak de grenn je w ouvè. Li di m bonjou maten, bonswa oubyen bòn nwi lè m pral dòmi. San okenn kontèks. Sa m di a pran l literal, medam e mesye. Menm si aprè 4, 5, 6 syèk mouri, pran l literal. Chers sœurs et frères, en toutes choses, en toutes choses, il faut considérer la fin. Sur ce, je vous dis au revoir. À la prochaine, mesdames et messieurs, pour un nouveau sujet qui me sera donné. À la prochaine. Sila ki gen flanbo a li rive, n ap swiv li, li pale nou tande. Kanaran nou prale, dezè a n ap kite, gen yon lòt van k soufle. Nou soufri nou jemi, jodi a n ap rejwi, se te benediksyon monn lan pral wè sa wi, nou pral siwo pou foumi, pou tout pèp nou se dlo ki p ap janm tari.